Salut tout moun, yon fwa ankò se SDK Haiti ki antre nan kay la. Ou konnen depi w tande SDK Haiti, se bon bagay nou pote pou ou jodi a. E ou menm ki potko abòne, m ap mande w pase fè sa, paske m pa vle w regrèt. E pandan w ap enjoy tout atis ou yo, w ap jwenn enfòmasyon de tout sa ou ta dwe konnen. Ou menm ki potko abòne, m ap envite w pou al fè sa kounya. Mèsi a ou menm ki sot abòne nou la, k ap jere nou la yon fason ki estrawòdinè. Mèsi fanatik yo. Mèsi chak zanmi, fanmi ki toujou sipòte nou nan travay sa a n ap fè a. Jodi a, sa nou pote pou jodi a konsènan de anpil atis ayisyen k ap antre an Repiblik Dominikèn, kisa mwen menm m kapab di yo? An Repiblik Dominikèn, lè w ap antre ladan l, ou gen dwa wè kòm se yon ti mouton. Men an menm tan tou, se yon lyon k ap dòmi. M kapab di atis yo, fòk yo trè vijilan, paske nou gen dwa mache nan machin konsa tou, nou gen dwa wè y ap griyen dan avèk nou, nou panse ba yo, nou di konsa, kèt men, peyi sa vrèman diferan pa rapò de Ayiti. E gen anpil moun ki gen 1 an, ki gen tan ap viv, yo gen tan konprann sitiyasyon peyi a, konn kijan sa ye. Men, pou moun k ap fenk antre yo, yo gen dwa pa konnen tou, men m ap di nou, se pou nou trè vijilan paske gen anpil, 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 anpil pwoblèm toupatou nan peyi a. Paske menm Etazini gen pwoblèm vòlè, alewè pou isit. M kapab di w ke gen moun ki toujou viktim chak jou, gen de bagay ki pa bay nan nouvèl, paske nan moman la, gon moun ki ta pral Ayiti, li te gen yon ti kòb sou li, yo pran tout kòb la, li mouton taksi, yo pran tout kòb la, tout sa l te pote nèt, epi tou, yo lage moun nan de men balan. Ayiti moun nan bloke, moun nan oblije retounen lakay li, epi tou, li vag sa. Paske isit, jan w wè li a, jan l mache, se pa konsa li ye lè l an aksyon. Ou ka wè peyi a dous, ou gen dwa ap di kèt men, peyi sa diferan de Ayiti, men an menm tan tou, se yon peyi ki vrèman frajil, de la a la, yo gen dwa pran w, yo gen dwa fè dappiyanp sou ou, e poutèt sa m ap di nou trè trè pridan, epi tou, moun ki deja la deja, y ap esplike nou sitiyasyon an, epi tou m ap di nou bon travay, pa janm bliye ke Ayiti se pou nou, pa bliye ke Ayiti kapab chanje, paske se pa Ayiti ki pwoblèm nan, e pa tè a ki pwoblèm nan, men se nou menm, chak grenn nan nou, paske nou lage tout chay yo, chay yo sou politisyen. E lè gon chanèl kèlkonk, yon moun k ap pale, k ap pale de sitiyasyon peyi a, k ap fè de konparezon ant Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, nou pa sipòte yo vrèman vre, dekwa pou nou chofe peyi a, pou nou chofe politisyen yo, pou yo kòmanse travay. E nou ki ba yo legen, se pa politisyen yo ki pa ta vle travay. Men si nou ba yo legen, nou demisyone. Kareman. Fòk yo fè sa yo vle, paske nou pa patisipe nan angajman peyi a. Hein? Ke Bondye beni nou, toujou sipòte SDK Haiti.